Mwen wè anpil moun ap pale pou kesyon diri KPK, yo di ki pa sou mache a. Èske nou panse se peyizan ki pral pran machin epi al distribye diri a toupatou nan grand vil yo? M pa panse sa. Dayè, peyizan yo, yo menm yo jwenn yon avantaj. Gen moun k ap vin pran diri a nan men yo, kote yo ye a, enben, yo tou vann li, li bon pou yo. Men kounye a, si gen yon moun ki vle diri a sikile sou mache a ann Ayiti, sa byen fasil. Yon gran komèsan ale Wanament, nan Plenn Maribawou oubyen Ferye, ale achte diri a epi al vann li nan vil yo. Lè sa, tout moun ap jwenn diri, tout moun ap manje diri. Byen ke nou ka toujou plenyen di ke li chè, men pa bliye se pwodiksyon lokal e ke Leta pa finanse. Donk, lè moun nan envèsti kòb li pou fè tout bagay, kòman nou vle pou li vann li? Èske nou panse Leta ka fikse pri pou yo vann pwodui ke moun yo envèsti, yo depanse? M pa panse sa. Donk, mete tèt nou sou zepòl nou, epi tout moun ap jwenn diri a. Byen senp.